Medam, mesye, bonjou, bonswa pou nou tout. Byenvini sou platfòm nan. E mwen se zanmi nou, sèvitè nou, Merci Dieu. Mèsi anpil a tout moun k ap swiv chanèl YouTube sa, tout moun k ap gade nou epi k ap swiv nou. E n ap mande nou si nou renmen travay la, abòne. Si nou poko fè sa, pran yon ti tan abòne, konsa n ap pèmèt chanèl la grandi pi plis nan kominote a. Epi tou n ap remèsye tout moun, tout zanmi fanatik e k ap pataje videyo nou yo. Jodi a se vandredi 14 oktòb, ebyen se kòmansman wikenn, n ap swete e bon wikenn a tout fanatik nou yo. E tout ekip la ansanm avè m, nou deja motive, nou pral pataje avè w kèk pami enfòmasyon k ap domine aktyalite a. Jodi a, jodi a, Lèzetazini Damerik vle, ban m ba w ti nouvèl, Lèzetazini Damerik vle enpoze yon solisyon la a la 2004. Ou pa wè sa m vle di? On solisyon a la tortue an 2004. Men li koke nan gòj li, li pa kapab la. M di w yo gon prezidan nan pòch yo deja, men prezidan pa Ayiti. E se paske prezidan pa Ayiti ki fè yo desann sou tèren la, y ap gade, y ap kotwaye de moun, y ap kotwaye de moun, y ap kotwaye de moun, e ke yo jete devolu yo sou Fritz Jean. Radio Mega. Èske Fritz Jean ap antre la? Gen pawòl atè a, tande m di w sa. E yè ankò, yè, jedi, te dwe gon gwo bout tonton rankont. E se nan rankont sa a, yo ta pral di w, monchè, yo ta pral kanpe, yo ta pral gon pwen final. Mezanmi oditè, m poko gen enfòmasyon yo. Tande, rankont lan fin ta. Toujou gen rankont, wi. Men kite m di w, wè chak ti rankont k ap fèt a midi, inè, dezè, twazè nan lapremidi, e ti rankont. Veritab rankont pou lè desizyon yo pran, e minwi, inè, dezè di maten yo fèt. Tande. M pa nan lougawou, monchè. Minwi, inè, m ap dòmi. Se pa sa ou non. Enfòmatè m, sèvis de ransèyman m. Fò m ka konprann ke si yon nèg nou rankont a minwi, inè, dezè di maten, donk nan lè m pral nan boustè la, li menm tou l ka ap dòmi. M ka konprann sa. Men aprè boustè a, mèt la fò n rankontre pou ban m rezime rankont la. E pa sa se vre? Radio Mega. Di pèp boustè a, men sa k ap di la, men sa k ap fèt. Se sa la reyalite. Paske blan kòm aktè enkontounab, si m te ka met sa devan, blan kòm aktè enkontounab nan kriz la, ou pa ka neglije l. Ok? Ou pa ka neglije l. E paske, e, gen de bagay m pral di w. Gen de bagay m pral di w. Pandan n ap fè goumen an la, batay la ap fèt la, fò n veye anwo, veye anba tou wi. Gen de moun k ap ekri pou Ariel la. Mwen m wont pou medya an liy yo. Gen medya an liy m wont pou yo. Gad yon tenten mesye. Gen de gwoup k ap ekri pou Ariel la. Se kòmsi w panse Ariel chèf wi. Radio Mega. E ke yo kreye plizyè sijè ba nou la wi. Yo kreye yon sijè entèvansyon militè ba nou. Yo pote ba nou la yon rankont kesyon zafè rankont blan ak alye yo nan jou la pou jwe ak lespri nou. Yo pote koupe viza moun k ap travay pou blan ba nou. Yo koupe viza nan koze gwoup ame yo, yo pote sijè sa ba nou. E alòske le gwo pèp, le peuple dont je fais partie, le gwo pèp zanmi, zanmi oditè. Radio Mega. Ou konn revandikasyon gaz la e pèp la li menm. Tout tande, tande, ban m di w ti pawòl. Yo ba nou dosye entèvansyon militè. Yo pote zafè rankont blan vini fè ak alye l yo sou teren an ba nou. Yo pote koupe viza moun k ap travay pou blan ba nou. Yo pote koupe viza ti gang ba nou. Men yo pa pale de revandikasyon popilè a, lapopilasyon ayisyèn gen revandikasyon pa l. Ou konn kisa l ye? Gaz la k pou desann. Dola a, kòb la pou yo ba nou an dola, Ariel ki pou ale. E sa k revandikasyon pèp la. Gon lòt menm vakabon m ap pale avan yè, yo te konn di qui veut juin prépare septembre, kounye a pa gen bagay konsa ankò, se qui veut l'école tann Ariel ale. Leta rive nan yon nivo menm lekòl li pa ka ouvè. Radio Mega. An tan nòmal, elèv nan lari fè on semèn nan lari, li ka jete on gouvènman. An tan nòmal. Yes. Enhen. An tan nòmal, elèv nan lari pou on semèn sifi pou jete on gouvèneman. Kounye a yo di w ki ve lekòl, tann Ariel ale. Men nan sa n rive. Radio Mega. Men nan sa n rive. E se sa a wi reyalite a. Se sa a wi ou oblije konprann. Piske lefèt menm ke blan an gen bagay pa l l ap kreye pou nou, lefèt menm ke blan an gen diskou pa l, gen sijè pa l l ap kreye pou nou, les revendications populaires, sa blan, sa pèp la vle li menm li gon bagay li vin. Desann kou lavi a ak dola k ap touye pèp la, retounen sou desizyon pou gaz la moute a e ke Ariel ale. Men revandikasyon popilè a. E m te di w sa. Mwen te di nou fè de tout fason, fè kèlkeswa sa n konnen pou n fè Ariel vale desizyon an. E jodi a, jodi a m p ap pale twòp non. Depi 10 è m pral bay pèp la lè l. M ap lage lè a nan men pèp la. Enhen. M ap lage lè a nan men pèp la pou m mande pèp la, ou menm, kisa w ap fè? E pandan m pral lage pèp la nan lè a nan men pèp la, m pral gade revandikasyon pèp la, piske gen de kote Ariel met fè sonday pou li wi. O wi, gon pakèt kote la Ariel mande, gade ou menm rele mande fè pèp la rele èske ou vle entèvansyon militè a? E kou menm, rrrr, alo, èske ou vle entèvansyon militè a? Wi! Ariel met fè sa pou li tou. M pa ka fè l konsa nan boustè pèp la. Non! M konprann, wè, mwen menm m poze pwoblèm nan, m gade aspè legal kesyon an, èske Ariel ka mande yon entèvansyon militè? Non. Èske Ariel legal pou sa? Non. Èske Ariel gen lejitimite pou sa? Non. Èske lapolis la kapab konbat sa k la? Wi e non. Wi, nan yon sèten ka, non, nan yon lòt sèten ka, piske lapolis la gen twòp gang ladan l, si w di w ap konbat gang, ou pa ka met gang. E m pral di w yon bagay, gen de polisye. Bonjou bonswa depandamman de kilè e kibò wap tande e gade videyo a donk ou sou chanèl info du monde GC donk nou remèsye ou menm ki se yon nouvo abòne e ou menm tou ki se yon ansyen abòne nou remèsye w de fason spesyal paske se gras ak fidelite w ki koz info du monde GC ap pouswiv pou pi devan donk e ou menm tou ki ap gade videyo a ki poko abòne bann love la konnya men kòman pou abòne donk ale bò kote non chèn youtube la konnya wap wè yon ti espas wouj ki make s'abonner klike sou li yn fwa ou fin klike sou li ap gen yon ti klòch ki parèt klike sou ti klòch la retirel sou pèsonalize metel sou tout se yon fason aske pou kapab resevwa yon notifikasyon sou aparèy wap gade videyo a chak fwa nou poste yon. Fon ti pale pou di m èske teknikman, èske taknik, taktikman lapolis la pa ka rezoud sa k gen la vre? Mario di mi twò prese, li twò bonè li pa ka pwononse l sou sa. Fò l gade entèvansyon militè pou sesi sela, m di bon anyen. Men m vle gade avè w zanmi oditè, teknikman, taktikman, Èske lapolis la pa ka rezoud sa k gen la vre? Ok? Èske l pa ka rezoud sa? Ok? Èske lapolis la pa ka rezoud sa k gen la? M ap ouvè lig nan. M ap ouvè lig lan pou m mande, èske w dakò entèvansyon militè tankou jan Ariel bay fè l pou li a? Pa konsa m ap fè l. Non. M ap ouvè lig nan pou m di popilasyon an. Se vre yo ba nou sijè. Se vre yo vin ak koupe viza. Se vre yo di nou ke jisteman e y ap arete gang. Se vre yo mande entèvansyon militè. Men e lè revandikasyon popilè, kote yo? Èske nou wè yo teni kont de yo? Èske Brian Nicole vin la, li vin di nou gon pwoblèm gaz? Zanmi oditè, ban m di w ti pawòl. Moun k ap mande koulwa imanitè yo, èske se koulwa imanitè a yo ka mande, men yo pa ka di Ariel ou menm kòm tyoul, popilasyon an pa kapab epi gaz la pa ka vann 570 goud? Li pa ka fè sa. Yo pa ka di Ariel sa tou? Èske yo pa ka di non gaz la pa ka vann nan pri sa a? Èske yo pa ka di Ariel ou oblije tounen sou desizyon sa a? Mezanmi oditè nou dwe batay avèl jiskaske Ariel tounen sou li tande. Radio Mega. Fèl vale desizyon an menm jiskaske l tounen. Ou te gon machin ki konn full pou 10,000 goud. Lè gaz la te 250 goud. Li konn full pou 10,000 goud. Kounye a gaz la ta pase 570 goud. Ou wè konbyen kòb ou pral benyen pou full li? Avèk kòb pou ta fè pwojè, wi. O wi! Gen kòb ou pral bezwen pou full machin ou gaz la mèt. Se kòb ou met devan w la ou konte, ou di monchè m ap voye tan bay moun mwen andeyò, m ap voye tan pou achte yon ti kabrit pou mwen, voye tan pou achte yon ti kochon pou mwen, ou sere sa pou lopital, kòb pou fè pwojè. Non, m pa kapab. E m p ap pran l, e ke la popilasyon ayisyèn fè kòm en sèl òm, kòm yn sèl fanm, fè yo tounen sou desizyon sa menm. Fè FMI. Ariel se yon tyoul. Pa Ariel pou n wè sèlman. Se FMI pou n wè. Se lentènasyonal pou n wè. Se le Core Group pou n wè. Se ekip gang sa yo pou n wè. Se pa Ariel. Ariel se yon tyoul li ye. Pita, yo annik bay Ariel yon kout fil. Rrrr, epi di, ou mèt tounen sou desizyon gaz la, kite l nan pri l te ye a. Pita, nan mwens ke 5 minit, nòt ap soti rapid, siyen pa Ricanet Saint Jean, siyen pa Michel Patrick Bravert, yo tounen sou li. Donk se pa Ariel la pou nou wè. Gade blan. M abitye etidye avè nou la, zanmi oditè, les 10 stratégies, stratégies de manipulation de Noam Chomsky. M abitye fè l pou nou. E ke m abitye di w, ou pa ka rezoud yon pwoblèm ak pwoblèm nan. Nan youn nan stratégie de manipulation de Noam Chomsky,